Bonsoir, vyen non, vyen non, pase. Ah, vwala. Ah, w ap manti, vin, w ap manti. Ou te di m w ap vin, menm te di w te vin, ou vini vre. Ou mèt, ou pa imajine w jan m kontan non. Mwen m panse w pa t ap vini wi. Aprè moun sa lè moun ap vin la, mwen ale, sa fè kon bòs on afè la. Mwen di w la, tann, èske w pa twò byen? Sa w chache nan deblozay? Yon nèg ap fè tout vye kou, nèg la pa gen kote pou l rete, pa gen kote pou l dòmi, kounye a w al foure kò w anba li. Tout kou fè l ap ouvè kò l la, paske l konnen mwen m dèyè l wi. M pa t konn anyen de li, e lè l fè m nan lafò ansanm avè l. Ah cheri, ah, ou la konn afè deblozay, sa avè m bon afè, wè la, l ap rete kay ou. W ap fè sa w vle, vin, vin, vin chita sou mwen, oh, oh. Vin chita sou mari w, e mari w, e mari w mwen ye kounya la, ou konprann? Depi w gen ti pwoblèm, tout sa w gen, ou mèt tcheke m, m ap jere w. E lè w vle vin dòmi tou, di m, epi m ap fè w vin dòmi la. E si deblozay konn bagay sa? Ki melwa deblozay ou te ansanm avè li? Ki melwa deblozay? Non, m te renmen ansanm avè l. Ou te renmen, ou te renmen ansanm avè l, nèg la pa gen anyen nan dèyè l, mouda chire, li pa gen anyen nan men l kounye a w ap vin pale bagay. Ki bagay bliye moun yo rele deblozay la? Gade jan m wè la l prèske mouri. M pa kwè l ap fè anpil tan pou l viv. Donk si l pa pran bonte, fò l ta pran bonte pou l ta fè semèn nan. Pa enmède l! Pa enmède l!